Bonjour, bonsoir mes amours, se Dalida ki retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon rekapitilasyon de kòman fiyansay mwen te pase. An nou swiv ansanm pou nou kapab gen yon ide de sa. Sa se mwen menm ki t ap defile, nou konnen. Gen de lè ou mannken tou. Kòm se te 2 fèt ansanm, sa se gato anivèsè mwen an. Ok, sa se gato nou 2 a pou fiyansay lan. Sa se mwen menm ki te chita avèk kado, flè, tout sa. Sa se mwen ki t ap reflechi un peu, m pa konn a kisa. Sa se foto, photoshoot nou te fè avan fiyansay. Sa se manman m ak papa m ki la. Sa se manman ak papa Baudelaire, mon futur mari. E sa se le monsieur, m pa konn sa l t ap di. Sa se mes cousins ki te la, Stanley Balthazar, sa se gran kouzen m avèk madanm tonton m ke m renmen anpil. Sa se madanm kouzen m nan ke nou sot ap gade la. Sa se couple Naïka et Peterson avèk pitit li, kouzin mwen, kouzen m. Sa se tonton mwen menm, B. Nou t ap priye. Madjina Chrisna Jefferson ki toujou la ansanm avè m. Sa se te priyè avan dezyèm pati an kòmanse. E sa se lè yo t ap remèt mwen bag lan. Se bag lan nan moman priyè lan, toujou Madjina, Jefferson, Chrisna. E sa se neveu, nyès Baudelaire ki t ap chante pou mwen bon anivèsè. Sa se kouzin mwen Rebecca ki t ap chante pou mwen egalman. Sa se ti kouzin tèk tèk mwen Christina ki te vin fè foto. Sa se ankò moman nou t ap fè photoshoot avan fiyansay lan. Ou konnen, bagay ti jèn. Foto avèk mes 25 ans, paske m t ap fete 25 ans. Foto ke m pi renmen de tous les temps. Answit timoun sa se preparatif yo, manje tout sa. Epi sa se yon kadr kouzen m Steve te fè pou mwen pou l te swete m bon anivèsè. Sa se ankò la nourriture qu'on avait préparée, pa t gen diri, bagay, paske m pa vrèman renmen sa yo, m te jis fè petite pyès, gato, tout sa, epi wi, vwala, y avait des fruits, tout bagay ke w te ka renmen, vwala, kòm n ap gade yo, m panse ke n ka distenge yo. Sa se ji natirèl ki te genyen, paske m pa renmen atifisyèl. Sa se ansyen meyè ami m Fanicia. Sa se, ok, m ekri non yo anba yo, ti sè mwen, Madjina, mwen menm, sa se tonton m. Se li ki te prezide seremoni an. E sa se fanmi Baudelaire. Sa se fanmi pa m. Alò, papa m, manman m. Epi fanmi Baudelaire toujou, sè li, bofrè li. Sa se twoup mwen, paske nou fè anpil foto. Sa se ma sœur bien-aimée, sèl li menm ke m gen, m pa gen lòt. Dalida la zuzu, gad jan m kenbe men m. Sa se sè Baudelaire, mete l pou kont li pou n kapab wè l byen. Se papa Baudelaire ki t ap pale. Se frè Baudelaire ankò ki t ap pale, tout sa, kòm pa t gen videyo, sa se mon père. Sa se matant mwen, sè papa m. Sa se matant mwen, marenn maryaj lan, menm ke nou poko marye. Papa m. Sa se manman m ki te renmen sa k ap fèt la e ki t ap aplodi. Papa m ki t ap panse èske l mèt bay mwen vre. Manman m t ap bay prensip. Matant Simòn ki toujou la avè m, toujou ap priye pou mwen, ke m renmen anpil. Marenn mwen ransè menm jan avè m, ransè fini. Makomè m ki ban m bèl pitit fi l la batize, madanm tonton m. Sa se gran kouzen nou ki bay blag anpil, anpil, anpil tou. Sa se mwen menm, Lud, Priska, Kamsuz. Sa se fanmi m ki te kanpe nan moman yo te mande sa. E sa se la date de notre fiançailles. Jefferson toujou la, toujou la, toujou la, paske li renmen m anpil tou. Y avait Chichi ansanm ak koup lan ki te prezan. E mes jumelles ki te di m fòk yo la e yo te la kanmenm. M renmen yo, renmen m menm jan. Sa se fanmi yo ki kanpe ansanm. Paran m. Wi, m ekri yo pou nou, m panse ke nou kapab wè yo. Ah, on va couper le gâteau. E wi, fanmi an gran anpil. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. À la prochaine.